Gwoup Fwaye Bib ap envite w suiv Ann Koute. Ann Koute se yon ti emisyon tou kout k ap dire kèlke minit. L ap ede w konprann lafwa w ak Legliz Jezikri a pi byen. Sali nou tout ak nou chak. Se zanmi nou Monique Thomas k ap pote emisyon sa a pou nou. Jodi a, gwoup Fwaye Bib ap ede w konprann ke chay ou yo se sou Bondye pou lage yo. Lage chay ou yo sou Bondye. Jezi envite n pou nou pote chaj nou yo ba li. Se sa k fè lè nou nan Bondye, lè nou se kretyen n ap sèvi Bondye, nou pa kapab kontinye ap pote chay nou yo pou kont nou. Bondye se yon bon zanmi ki toujou la pou nou, ki rete ak de bra l louvri ap tann ou. Bondye se sila ki pa janm abandone pitit li. Kòm nan bon kou nan move moman, li rete ak bra l louvri l ap tann ou. Bondye se lalfa e lomega, li se kòmansman, li se finisman. Li gen solisyon ak tout pwoblèm ou yo, kèlkeswa pwoblèm ou kapab genyen, Bondye la pou l pote repons lan pou ou. Ou bezwen lafwa, ou bezwen pasyans, paske Bondye pa konn prese. Men sa pa vle di paske Bondye pa konn prese, li pa pran doleyans ou yo e li pa pote w sekou a tan nan moman ke w bezwen pou l pote w sekou a. Bondye aji lè li estime fò l aji, yon jou se 1000 an pou Bondye, tou kòm tou 1000 an se yon grenn jou l ye pou li tou. Li se alfa e lomega, tankou nou sot di, li se kòmansman e lafen, se li menm ki konnen ki lè l dwe aji, ki lè l pa dwe aji. Mwen menm avè w kòm kretyen, kòm sila k ap suiv li, nou genyen pou nou fè l konfyans nètale epi li menm l ap aji pou nou. Jezi di nou nan Matye 11 vèsè 28 e swivan, Vin jwenn mwen, nou tout k ap redi, k ap pote chay, epi mwen m ap fè nou repoze. Chaj nou yo, jouk mwen an, pran leson li fasil, pran leson nan men mwen, paske mwen dou e kè mwen tou senp. Nou va jwenn repo pou lavi nou. Jouk mwen an fasil, chay mwen yo leje. Se deklarasyon sa a Jezi fè kote l ap rele nou pote chay nou yo ba li. Repo a, trankilite nou, se nan men Jezikri li ye. Nou pa genyen pou nou fè fòs avèk Bondye, pou nou fè fòs avèk sa k otou de nou yo, paske dèfwa sa k otou de nou yo konn depase nou. San pouvwa Bondye, san prezans Bondye nan lavi nou, nou p ap ka fè rezistans dèfwa avèk yon seri de pwoblèm k ap vin devan nou. Se avèk fòs Bondye ke n ap rive kapab kenbe tout bon pou nou kapab reziste avèk pwoblèm lavi a, paske Jezi pa t di moun k ap sèvi l p ap gen pwoblèm non. Okontrè, Jezi fè vi l ap jere pwoblèm depi lè l te sou tè a. Li soufri, li te sibi enkonpreyansyon menm jan avèk nou, li te sibi enjistis menm jan avèk nou, li te sibi tout sòt de kalamite menm jan nou menm. Ò, se li menm ki te di nou, sèvitè a pa pi gran ke mèt la. Si li menm li te pase pa la, nou menm tou n ap genyen pou nou pase pa la. Se sa k fè, si n ap fè Bondye, nou dwe fè Bondye konfyans e nou dwe rete kole sou li nètale pou nou kapab rive tout bon vre kote li ye a. Men pa bliye, se li menm ki rele nou pou nou vin jwenn li. Li ouvè de bra l pou l akeyi nou. Pa pèdi espwa, pa pèdi konfyans, rete tann Bondye pandan ke nou menm n ap fè efò pa nou nou gen pou nou fè kòm moun, kòm kretyen, sa ki nan pouvwa pa nou yo n ap fè yo, epi tout rès yo se nan men Bondye pou nou mete yo. Fè Bondye konfyans, pa lage. Kontinye kwè ke pa gen anyen Bondye pa ka fè, epi n a dekouvri de mèvèy ekstwòdinè nan Bondye sa a. Kòm kretyen, nou pa genyen pou n ap fè twòp sousi, se lage kò nou, lage chay nou yo bay Bondye. Li menm, l ap fè tout rès la. Nou bezwen kontinye fè Bondye konfyans nan yon pafèt amoni nan renmen nou genyen pou li ak pou pwochen nou yo. N ap kontinye remèt Bondye chay nou yo. Sa k ap pase otou de nou, dèfwa pa regade Bondye, se pa Bondye ki mete l, ki ba nou l, se nou menm nan enkonpreyansyon nou, nan renmen tout pou nou, nou ap anpeche lòt yo viv bò kote nou pou nou kapab etabli nou menm sa nou vle. Men si nou te rete akwoche a pawòl Bondye, gon ekip bagay jodi a n ap viv yo, nou pa t ap viv yo. Se paske nou mete pawòl Bondye a sou kote nou menm pou nou regle afè nou. Se sa k fè, tout moun ki dezobeyi Bondye, se nan peche, e nan peche nèt nou tonbe, e lè sa a n ap soufri paske nou dezobeyi. Si nou aprann respekte sa Bondye mande nou pou nou fè, lè sa a n ap wè, n ap rete nan volonte Bondye, e tout sa k ap pase nou la yo, n a soufri mwens, nou pa al soufri jan n ap soufri la yo, frè m ak sè m yo. Wi, zanmi oditè ak entènot, do Bondye laj anpil anpil. Pa ezite mete chay ou yo sou do l. Pa ezite detache w de tout sa k ap jete w, de tout sa k ap fè w pa viv, de tout sa ki ap annuiye lespri w, annuiye lavi w, lage yo sou do Bondye tout bon, epi li menm l ap fè rès la. Se cherchez le royaume et la justice de Dieu, et tout le reste vous sera donné par surcroît. Chèche wayòm Bondye a tout bon, epi rès yo se degi y ap ye. Ann kontinye fè lafwa nou aji, ann kontinye fè lafwa nou grandi. Se ribrik sa a Gwoup Fwa e Bib te pote pou ou jodi a. L ap tounen ankò pou yon lòt. Kenbe fèm nan Bondye, pa lage.